Pè ke pa mache w ap fè m mache pou granmesi. Non monchè, pa mache pou granmesi menn, pa mache pou granmesi nan zòn nan. Paske patnè m pa ta vle pou fè m vin la patnè pou fè m vin pou granmesi. Sa k gen ankò? Non, non, m ap detounen nan wout an non monchè. Yo menn! Tounen nan wout yo w ap soti. Non monchè, m pa nan kay la kounya non menn. Mwen bezwen. Yo menn, m pap ka rive la, m pap ka rive kote w la kounya non baz. Li mèt ijan menn, m pap ka rive kounya menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m prale. M prale, m ap vin jwenn ou kounya. Kisa, e? Pa gen pwoblèm, kòm ou di li ijan, mwen m ap vini. Sa di li se vrèman. Ok. Pa gen pwoblèm. Kòman li wè misye devan? Yo menn. Èske si wè misye devan, di m wè misye devan monchè. E pa devan menn. Yo, on nèg rele m la kounya la pou m al rejwenn yon bagay la ki jan jan la kounya. Kisa w ap di m la menn? Talè monchè, m ap ba w direksyon menn. Yo, ban m di w menn. Wè, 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 vini, vini, vini. Ah monchè. Wè wout sa, wè wout sa. Wè si wout la, dwat, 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 dwat. Wè, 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 vin avèk misye. Wè, piga w tchwe l non, piga w tchwe l. Ah, pa tchwe misye? Non, m ap ba w sa. Kèt, men ou te gentan ankouraje m nan anpil la wi menn. Tande, tande. W ap toufe l. Jis pou sa, w konprann? W ap toufe misye. Apre sa, sa misye. Kèt men, misye deranje w la, misye deranje m la wi menn. Non monchè, ou mèt jere tout bagay menn, mèt jere tout bagay. W ap jwenn ak misye menn. W ap jwenn avè l. Ok, ok, ok. Mwen talè w ap jwenn avè l. Kenbe sa non menn. Yeah, yeah, pa wè. Ok. Mèt jere tout bagay baz. Pa pwoblèm non menn. Mwen kwè dosye sa yo ap mache pa ba moun yo poze konsa. M pa ka pa rele Lobison pou m di bagay sa mezanmi. Paske m ta renmen mesye yo ase frekan. Li ki kote li ye telefòn sa ap sonnen la douvan. Wi alo Lobiso. Kòman w ye la? Ti gason an ki te parèt la, li parèt la, li kite pase nou te kanpe a. Li parèt lakay la, lè li ba granmoun yo koze ansanm ak yon lòt vye granmoun. Lè li ba granmoun yo koze, se pa de koze non. An ok, w ap jere sa. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Se sa m te rele w pou m te di w paske bèy sa kòmanse fè tèt mwen cho. Dakò, pa gen pwoblèm. M pa t ka pa rele Lobiso di bèy sa. Yo! Sa w genyen? Kanpe, kanpe la! E Michel, mesye. Kanpe la! Poukisa lè w wè m ansanm avèk ti dam lan, wè pote koze ale ba granmoun li, ou mete nan pil koze? Mwen menm, mwen menm, mwen menm wi, mwen menm wi. Si se ou menm? Wi. Mwen, mwen, lage m papa, lage m zanmi, lage m, lage m. Lage m zanmi, m ap pran lanmò pou ou. M ap fiziye w. W ap fiziye m? Wè ou menm. M ap, la, zanmi, lage m zanmi. Zanmi, zanmi non, pa toufe m, pa toufe m, pa toufe m, pa toufe m. M p ap tire w pou son konnen, men m ap toufe w. Granmoun sa pa fouti janm wè w ankò. Pou lè ta, pou lè ta, m ap toufe w. Mesye yo vini la vin gate sanm la. Moun sa yo lage yo frekan. Nèg la pale avèm pou wè bò tay plen watè a chen. Yo pa gen yo pa gen travay pou yo fè lakay a yo. Yo kote Lovely Lovely pa ka fini. Michel sa w ap pale konsa? Gen moun yo gate sanm li gen moun yo kap pede pale de Lovely toutan. Moun sa yo m pa konn si yo pa gen travay pou yo fè lakay a yo. Bon cheri pandan se tan fòm te di sa m di w pandan w ap pale de sa la. Fò nou fon jan paske tout moun se Lovely vire tounen ap vin montre nou plen pou Lovely. Fò nou fon jan pou nou pale avèk Lovely pou nou konnen sa k ap pase. M pa konn sa w wè nan sa. Ebyen Lovely pa la kounya. Li vini nenpòt lè na pale avèl ti nèg. Wi paske sa fò nou fè paske tout moun vle se Lovely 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 apa m son chans oubyen son malediksyon ap lage sou nou. Bouch a ou pa pwòp, dan ou pa pwòp ti Ninèt. Ou pa vle? Non men ou konnen dan kòmanse fini. Ah wi ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou nan lari? Ah enben ok si w nan lari pa gen pwoblèm. Oh! Talè, cheri, talè. Mezanmi. Ey, e pa mouri moun sa mouri la. Sa e pa Jojo? Sa e pa Jojo, e pa mouri l mouri la. Mezanmi, ban m ale pou yo pa di e mwen ki tiye l. Ban m ale.